Ban m di nou yon bagay. Nou tande tout sa m ap di a la? Nou te ka di kèt se yon bagay ki fasil, se yon bagay nou di mwen. Poukisa tout moun pa fè l? Poukisa tout moun pa devlope yon odyans? Poukisa tout moun pa kreye richès apati de sa? Men, tout moun pa prè pou fè sakrifis ke m fè. Tout moun pa prè pou yo pran tan yo pou yo aprann li, pou yo aprann kòman rezo sosyal yo fonksyone e kòman pou kreye kontni de kalite e kòman ou kapab jere yon odyans. Tout moun pa prè pou fè sa. Lefèt ke tout moun pa prè pou fè l, e kèk ra moun ki prè pou fè l yo, ladan yo, yon zanmi m, Wilky Toussaint. Konbyen moun ki pa konnen Wilky kounye a nan odyans lan? Anpil moun konnen Wilky. Men, Wilky gen opòtinite pou l sèvi. Se sa m t ap di nou la. Kisa misye ap fè? L ap sèvi. E nan sèvi sosyete a, chak videyo Wilky Toussaint gade, se yon bagay ou konnen an plis. Li fè yon byen pou ou, men an retou, ou menm ki gade videyo, ki pataje etc, ou ba l posibilite sa pou l genyen kèlke choz sou videyo yo an retou. E l ap pwofite non sèlman fòme yon jenerasyon, e plizyè jenerasyon menm, e an menm tan tou l ap kreye richès. Donk 2 pati sa yo m ap di nou la a, toujou mete yo nan tèt nou. E jodi a, se pa jodi a sèlman, gen 2 kalite moun sou rezo sosyal. E klèman, apre m fin pale avèk nou, pandan m ap pale avèk nou la, w ap rapidman idantifye kiyès ou ye ladan. Gen enfliyansè yo, kreyatè yo. Paske, ban m di nou, lefèt ke se yon moun se yon enfliyansè, sa pa vle di w se yon bon enfliyansè. Ou ka bon enfliyansè, men nan move sans. Gen enfliyansè yo, epi gen konsomatè yo. Si w se yon konsomatè, se yon bagay ki fasil pou konn. Ou pa janm kreye anyen vrèman. Men, ou se yon moun ki toujou ap gade videyo. Ou se yon moun ki toujou ap fè. Men, kreyatè yo yo menm, yo toujou ap kreye. Yo sèlman ap gade tou, men y ap kreye. Yo toujou ap kreye, yo toujou ap kreye. Kisa w ye? Se pa move pou toujou yon konsomatè. Men se pi bon toujou lè w kapab yon kreyatè. Lè w kapab yon enfliyansè, ou kapab yon kreyatè. Ou menm si w se yon jèn, jodi a, m vle di w ke gen opòtinite la a. Men fòk ou pran di tan pou w aprann kòman ou kapab eksplwate, kòman ou kapab pran opòtinite sa a. Pou m fini, paske m gen enpresyon menm si nou te ban m konbyen jou m t ap pale, pale, pale avè w. La dèyè do nou la, dèyè do nou nan inivèsite a. Ok? Si te gen wout la, t ap jis yon wout epi pou rive lakay mwen la. Mwen rive lakay mwen paske dèyè nou la, mwen gen yon teren ke mwen fèk genyen. Poukisa m genyen l? Se la m ye, poukisa se Okay? M pa ka konnen poukisa se Okay, men se la m ye, se la m ap fonksyone kounye a. Ok? Kote m ye a, e youn nan avantaj ke rezo sosyal yo ba ou, nouvèl teknoloji yo ba ou, kèlkeswa kote w ye ou ka kreye. Kèlkeswa, ou pa gen baryè e ou pa gen limit. Kèlkeswa kote ou ye, ou ka kreye. Si te gen baryè, m t ap jis pase nan baryè a, m ale. Kisa m vle fè? M vle fè yon vilaj. A, se yon gwo pwojè, men li toujou bon kòmsi pou genyen ide. Pa gen moun ki rive nan lavi ki pa gen ide, ki ap reve, ki pa gen objektif. Ofèt, se yon gwo pa ki fèt, lefèt ke nou gen teren an pou nou fè yon vilaj. E vilaj la, kisa l pral ye? Se yon vilaj, a di, teknolojik e kreyasyon de kontni. W ap non sèlman fè seminè pou jèn ki vle aprann zouti nouvèl teknoloji yo, kòman pou kreye, se sa sèlman k ap gen la. E toujou fè pwomosyon pou pwodiksyon nasyonal, fè rechèch pou pwodiksyon nasyonal, se sa ke nou pral fè. Ou pral di m, si m fin di w tout sa m fin di w la, paske mwen kwè gen anpil moun ki tande sa m ap di a, ki konprann. M ba w garanti ke sa m di w la, gen anpil nan nou ki pap, ki gen dwa pa kwè yo, oubyen ki gen dwa pa ba yo enpòtans. Men le peu de moun ki ba yo enpòtans lan, ebyen mwen swete ke nou kenbe l, mande konsèy, chache, e n ap jwenn opòtinite a. Men pa janm bliye, opòtinite a vini avèk nanm. Si w se yon moun ki egoyis, ou se yon moun ki wè tèt ou sèlman, Ou p ap rive ka pran opòtinite a. Men si w wè kominote w, si w wè kolektivite a, m ap ba w garanti, ou p ap pran anpil tan pou pran opòtinite sa. Mèsi anpil. Mèsi enfiniman avèk Abel Jean-Louis, mèsi avèk Camélie. Ankò yon fwa, m ap mande nou aplodi de gwo moun sa yo ki sot pataje ansanm avèk nou. E.